Bonswa manmi cheri, di m non kòman w ye? M anfòm gras a Dye. Bon ok manmi cheri, pou sa k ap pase Sendomeng la, kòman w prevwa sa yo, kòman w wè sa kòmsi yo, pou Ayisyen ap pase mizè konsa, ki ide w ap pote pou jenès ayisyen an, di m non. Men ide m te ka pote mwen menm kòm jenès, kòm yon moun ki reprezante kòm yon dam, e men ki ide m ap pote paske m ap. Ka pale pli fò manmi cheri? Ah ok, men ide m ap pote, m ta renmen kòmsi sa yo di pou yo fè yo, sa dirijan mande oubyen prezidan mande a, paske m se yon ayisyèn, men m isi a lontan, m ap viv Sendomeng lontan, e sa dirijan yo mande pou yo fè a, e pou yo fè l paske se konsa yon peyi ap fè. Ebyen ok, kòm se peyi ap fè a, di, èske ou kontan sa y ap fè a oubyen ou pa kontan man? Non, m pa kontan, se yon abous li ye, paske m ladan l tou, men m gen mari m la, men yo pran moto l, yo pa janm vle ba li l, se yon abous li ye. Ebyen, e kisa pou fè kòmsi pou ta vin soti pozitif devan sa y ap fè a? Kòman ou ka vin wè sa? Èske kòmsi se nan peyi ou mande pou w ale oubyen ou mande pou fè papye pou ou ka legal nan peyi a? Kisa w vle fè? Bon, m wè kòmsi li yon ti jan plis mwens pou mwen. M vle ta fè papye m pou m legal menm jan ak tout panyòl, pou m menm jan tou ak tout panyòl. Ebyen ok, w ap travay pou sa? Wi, m ap travay pou sa. Ebyen ok manmi cheri, pa gen pwoblèm. Yon lòt kesyon ankò. Si tankou ou gen yon pitit fi, yon jèn gason frekan soti kote soti, i pran pitit fi w la, li bay gwòs, li pa okipe. Ki reyaksyon, kisa w t ap fè man? Reyaksyon m ap fè, ou konnen, m kwè nan Bondye anpil. E m ap pran yon kaye sak epi m ap jwenn rezilta m kanmenm. Ok, w ap pran yon kaye sak, w ap jwenn rezilta w kanmenm. Quand on parle de kaye sak, ki jan de kaye sak? Kòmsi m ap priye Bondye epi m ap li Labib. Ebyen ok manmi. Epi m ap travay tou pou m ka kontinye ak vi nou, ak vi pitit mwen an. Ebyen ok felisitasyon. Manmi ban m di w yon ti bagay. Si tankou ou fèt Sendomeng men w ap viv Ayiti, ki nasyonalite w? M se yon dominiken paske m fèt nan peyi a. M se yon dominiken. Ok, m ap repran pou ou ankò. Si tankou ou fèt Sendomeng, w ap viv an Ayiti, ki nasyonalite w cheri? M ayisyen. M pa vin fè moun yo kouri la. Men m fèt Sendomeng. Ok, ok. Ok, kòmsi m vin de nasyon. Ok, ok, ok. Men m plis ayisyen. Dakò manmi cheri, pa gen pwoblèm. Etènèl pa manje byen moun Etènèl. Si tankou ou gen yon nèg, y ap ba w lanmou, li pa ba w lajan, èske w t ap jete nèg sa oubyen w t ap konsidere l? Pèp ayisyen nou pral kriye. M ap konsidere l on mwens, epi m ap fè on ti pa fache, on ti plis. Ebyen ok manmi cheri, antouka m kontan Etènèl pa manje anpil ansanm avèk ou. Etènèl. Ou byen poze w kèlke kesyon la, franchman m kontan anpil. Mèsi manmi, pa gen pwoblèm. Ebyen ok dakò frè pa m, dakò pitit gason. Pase yon bèl jounen. Wi pou ou tou. Dakò mèsi.